m, pa gen pèsonn ki pou defann mwen, m kriye. Senyè, m pa gen pèsonn, espwa mwen se. Ou kite, se mizè n ap pase nan Sendomeng, jan w tande la, se fiskal imigrasyon, lapolis ki vini maten an mete tout moun deyò nan edifis sa, ki se atè nan 10 tou pre woule a. E jan n ap gade la, fè tout moun deyò, imigrasyon vini pran tout moun ki legal. E nou gade a sa se mwen k ap ranmase ti afè m. Lòt moun yo, yo pale. Men m k ap goumen a ti vantilatè m, m ap pran l pou m al mete l yon kote, estidyo. So, yo met afè tout moun deyò. Bagay sa s on mizè, ou vle retounen nan peyi w. Sa e mwen ki pot ti vantilatè m, guys, m pral mete nan parking yon moun, paske ta pral fè lapli. Avèk mwen gwo 45 000 peso m, paske se 3 depozito m te rantre nan kay la, yo pa remèt mwen yon goud. Yo vin a lapolis, se paske m legal, m gen viza, m paspò m ki fè yo pa voye m Ayiti. So, kaz mwen la vrèman grav. So, e mizè n ap pase Sendomeng, pataje. Yo rekonèt, gen moun ki rekonèt misye. Moun k ap travay yo depatche ak kòb la, prezidan an, bagay moun yo moute. Kounye a e ajans sèlman k ap jwenn viza la. An yo ba w pa la 450. Nan 3 jou yo ba ou l. Se vre. Nan ki zòn? Ki kote? Nan ki zòn? A tout bebe a. Gon dam k akouche la, avan yo voye l, yon gon dam ki gen tranche yo mennen l lopital, l akouche, yo pou yo voye l al a pitit la. Oh, gon. Men yo. Men yo, wi, men machin nan, yo pral lage moun yo sou fwontyè la, men yo. Oh, men yo, mezanmi, oh Jezi papa. Oh. Mezanmi, mon dezyèm. Oh Jezi papa. Oh Letènèl, gade mizè nou nan Sendomeng, gade mezanmi. Avè 3, oh mon katriyèm, oh Letènèl, fout debare m polis. Oh li pa dakò pou yo fè videyo, mezanmi. Yo pa dakò pou fè videyo, mezanmi, men ni wi Senyè, men mizè nou nan Sendomeng. Ou gen papye w ladann, ou pa gen w ladann. Men yo, men yo, yo pran fanm ansent. Men yo, moun a tout ti bebe. Oh! Yo pa dakò fè videyo non, wè yo rale telefòn mesye sa. Men ni wi wè mizè nou. Tèlman menm konte m pa gentan konte konbyen. Oh, menm. Lè m di wè sa e kamyon an ka fè ti machin nwa sa la, se anba limyè a yo te pran l, yo tou a plonje sou li la y ap brase l. Epi men granmoun nan kanpe la. Oh! Granmoun nan vid. Yo fèk soti genlè. Wè lè ou fin mete kèk moun la wè sa ou pral annik rive Villa Mella. Villa Mella. Villa Mella mèt kòmanse vide lè li wi paske machin nan vid. A di la ou fenk soti. Men ni, machin nan vid vid la. Li nan ponp gazolin Total la. Nan antre rezidansyèl m pa wè non menm kote chan ka wè non ki bò li. Rive sou moun. L ap tcheke se vre. Wè, y ap tcheke machin la, sa e bravo a m te di nou. Y ap tcheke machin, gen kwè ka mayo ble syèl la, pi gen ka mayo nwa. Lòt kamyon an menm la, si m gentan wè pwent li, li anba limyè wouj lan la. Li byen kachte kò l la, an granmoun, epi yo menm menm, y ap fouye machin. Y ap fouye machin. E ta sanble machin nan pa gen anpil moun ladann non. Sa vle di yo pral fè yon bon ti tan la, poze yo la. E kote ou wè yo ye la, bon wè, yo kanpe yon machin la, machin sa genlè gen Ayisyen ladann. Epi, lè yo fin pull up la, siman moun medya mèt prepare. E n ap viv yon sitiyasyon ki pase e nan atè plat, nan zòn atè plat, lan di kote ke rele 10 kilomèt la, kote ajan imigrasyon rantre nan yon edifis, e avèk lapolis, yo debake edifis la, tout moun yo, e gen moun ki ale, gen moun ki ale, e so, gen moun ki, ok, gen moun ki deja ale, e imigrasyon deja ale avè yo. E so, mwen menm nou konnen mwen menm, se yon ti kesyon, mwen m pa ka ap filme konsa paske gen twòp polisye. E yo met kontwòl sou mwen, m oblije fè yon ti deplase. M te jis bezwen fè nou konnen ke gen yon repòtaj, gen yon aksyon ki pase nan zòn Atè Plat, kote ajan imigrasyon debake yon kay, yon edifis ki nan zòn nan. E men, daprè enfòmasyon, se mèt edifis la ki vin rekipere l e nan men yon moun ki te vòlè l. Choumay teke fèt!